Staff management mwen an te eseye kontakte plizyè atis entènasyonal e nou rive jwenn Wizboy ki se youn nan atis ke m renmen anpil. Dayè yo di m sanble a misye. That's my best friend. Pa bliye abone ak chanel la poun ka rete konekte gang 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 gang. Nou konnen Roody nan faz preparasyon album. Yon bèl album kap rele Incomparable. Konnya lap travay sou yon gwo pwojè, yon pwojè ki ka mennen atis nou an sou mache entènasyonal la. Staff manadjè Roody Roodboy la te eseye kontakte plizyè atis entènasyonal, yo arive jwenn yon gwo bout atis ki se Wizboy. One plus one is one, na im be the arithmetic wey go keep us together. Can nobody love you like I do. Le 2 m ap monte Miami pou m al shoot yon videyo avèk Wizboy, ki se yon atis entènasyonal an Afrik. E videyo sa l ap sou albòm nan tou, ki poko ap sòti. Men m ap pwofite pandan misye ap Miami an pou m tou choute videyo a epi m a lage l lè m deside lage l la. What up tout moun, se Roody Roodboy e nou konnen m nan faz preparasyon albòm, yon bèl albòm ki rele Incomparable. E jodi a m ap travay sou yon gwo pwojè, yon pwojè ki ka mennen m sou mache entènasyonal la. So, sou sa, staff management mwen an te eseye kontakte plizyè atis entènasyonal. Kontra ansanm a misye pou nou fè yon bèl mizik ansanm. So se beat la ki nan do m la, nou pral fè yon bèl afro beat, afro music. Avèk misye. So Aspen ki produce beat lan, n ap gen Wizboy, Roody Roodboy sou album sa ki rele Incomparable. Mizik sa ke m ap fè a misye a l ap rele Marry Me. So m dedye l avèk tout bèl fanm kreyòl mwen yo, tout bèl afrikèn yo. M renmen nou anpil. Mwa, mwa. Ayiti Afrik, one. Yo monte taks lè yo vle, pa gon chanjman atann prizon. Achte tenm pou 6000 goud, yo bann manti, paspò 10 an. Tout sa k pase fin bwote. Kite nou fon ti pale de dosye Blaze One ak Haitian Fresh la. Haitian Fresh, lòtrejou te fè yon live sou Facebook kote li anonse yon bèl kolaborasyon avèk Blaze One. Tout moun konnen Blaze One, son atis ki gen anpil talan e ki fè anpil bèl mizik anvè reyalite peyi a, li toujou pase revandikasyon popilasyon atravè mizik li yo. Nan jou ki sot pase yo la, yo sot onore Blaze One Orlando ak 2 plak donè ak plizyè meday kòm meyè rapè ayisyen. Mèsi ou menm ki tap gade sa, pa bliye opinyon w nan espas kòmantè a geng geng geng. 27 hearts beat. Abone w, aktive ti klòch la si w ta renmen ret konekte ak.